Cheri, ban m di w, nou p ap ka prale non. Paske JP te fin di l ap sòti. Mwen chita sou tab la, m wè l pa sòti, m wè l pa sòti ankò. E depi l ta sòti la, m ap voye w tèks, m ap di w li sòti. Paske m gentan benyen, m gentan mete rad sou mwen, m gentan prepare m. Dakò, mwen chita sou tab la la, nou p ap ka rete nan telefòn nan, nou p ap ka rete pale. Dakò cheri? Ok. Ak pa w la? Woy, ou pa te di w ap sòti a, ou pa sòti a non. Ide m poko di m sòti. M ap swiv toujou. Men ou te di w ta pral sòti. Ou te ka sòti paske ou di e fanmi w ou pral wè, manman w. Ou pral wè yo anba. Ou mèt ale wi. Sa pa pwoblèm, m ap ret la pou kont mwen. M pral monte kabann mwen m kouche, ou mèt ale. Ahh M t ap pati vre. Pa fòt mwen non cheri. Bay manje la m gen lontan m pa manje yo. Sa pran nanm mwen. Premye fwa m wè madanm mwen di m soti. Wi cheri. Manke manke bliye desann anba. Cheri, manke bliye desann anba wi. Ti bagay sa yo se kot man sil fin wap achte l wi. Pardon mwen lè pa kouti fèt Ayiti. Sendomeng ak vwazen an. Aye cheri. Wi. Sa w vle m fè la kounya? Kòm kounya w sonje. Ou sonje pou sòti a. Sòti kounya. Kòm e mwen k pou sonje w lè w ap sòti ou toujou bliye mwen k pou sonje pou sòti. Ebyen sòti wa salye manman w. Humm. M pa gen nan desann anba pou jwenn ou pa voye yon kichòy ba manman m anba. A di l pa genyen m voye pou li. Lòt semèn. Sa may chanje m wi fò m ta benyen mete rad sou mwen. Ou byen chanje ou benyen ou bon jan ye a ou met twal jan ye a. M bon jan m ye a la? Wi ou bon jan ye a. M fè yon bon ti tan a manman w pale avè l paske ou gen lontan pa wè l. E wi. Bon chè, ok pa gen pwoblèm. Ban m twal, ban m pran yon ti bagay ankò. M ap tou desann. Non, ki ti kout piman wi. Wi, gade non, silvouplè, graten m met andedan ki nan chodyè a, pa itilize l non. Non, m ap grate l met nan yon bòl pou ou. Pou l pa di nan chodyè a. Silvouplè. Ok. Enben ok, m ap bo manman m pou ou, m ap salye l pou ou. Salye l mwen, fè yon bon ti tan avè l, pale avè l. M gen lontan m pa wè l vre wi. M gen lontan. De m desann anba, pa kite m moute non. Poukisa lè w kite w monte? Li te anvi wè m anpil, m gen lontan m pa desann anba. M ap dòmi nan kay la pou kont mwen? Non! Abitid la fè m fè anpil tan. Ah men ok, ou ka fè yon bon ti tan, dezèd, twazèdtan, w ap pale avè l. Ok cheri. Ok, salye pou mwen. Dakò. Lè m fini m ap bobo. M prese. Dakò. Se ki? Ti. Oh cheri. Dat sa w twò vini. Kouman cheri? Mwen byen. Misye pa la? Non, li sòti. L al wè manman l. Se yon nèg ki toujou gen zam sou li. Mwen pa bezwen. M ale vin kouri anndan kay la e ki, pa ki lòt pòt ki gen la apre pòt sa? Pa gen lòt pòt. Ah, m pa vin nan prizon la non. Non, l al wè manman l, li poko ap vini. M di pou l fè tan l vle ansanm avè mwen, li poko ap vini. Nou pral byen dòmi la. Ou santi bon wi cheri. M konnen kòm toujou. Kot chanm nan ye la? Chanm nan anlè a. Rete la paske mwen pè chanm. M pa vle misye pa tout moun nan chanm nan la. Nou prale nan chanm nan. Ou pè ou pa prale? Ou bèl wi. Mèsi, kòm toujou. Misye pa rete nan pòt sa non. Se pa la misye rete non. Joe! Joe! E toujou di konsa lè w vin lakay moun ou bay 3 frape, m bay 3 frape ya wi. M kwè si te gen moun yo t ap gentan soti lontan. Lè m vin nan m pa wè Joe. Men manman m, men manman m pa wè la ankò non. Tout moun soti. Mesye! Pandan m poste m la, m ap chonje yon bagay, m ap panse avè yon bagay, mesye, m wè bagay sa parèt etranj. Madanm mwen, pafwa konn ap mare pye m pou m pa janm al wè fanmi an. Menm la, menm lè l pa konn vle kite m vini non. M wè jodi a, e menm k ap fòse m pou m vin la. Chè! Li te pral konn deblozay nan kay la wi. Kòm zam mwen sou mwen, toujou sou mwen. Si manzè ta fè yon erè, li ta ban m yon batman nan kay sa. Kay sa m konnen mache byen chè a. M ap pete bal wi. M ap kraze moun wi. Wi, ap fè tout bagay la. Paske mwen pè chanm, misye ka senpman frape la, mwen m gentan ap rete dèyè kanape a la. M ap tou fè l la, fon ti kal cheri. Oh la cheri. Hey. Mwen twò anfòm, mwen twò anfòm. Wi, m anfòm, m anfòm. Trè trè. Fon ti bay, fon ti bay la, fon ti bay la. Trè trè. Epi pa gen pwoblèm cheri, n ap fè l si kanmenm. Pa gentan kanpe rèd la cheri. Ay move sin wi. M poko janm doute konsa sou madanm mwen non move sin wi. Telefòn nan Chrisla, telefòn nan. Bay telefòn nan? Telefòn nan. Bay telefòn nan non. Men gen lòt ou t ap ekri avè yon moun la. M pa t ap ekri ak pèsòn moun. Pandan m ap dòmi w ap pwofite ekri avè moun. Mwen m chita la m ap gade w. Jwe ti pa di m pa fè w konfyans nan kay la. M pa t ap ekri ak pèsòn moun. Telefòn nan te la. Telefòn nan, telefòn pa w la anlè a, pa m nan nan chanm. Telefòn nan, ou t ap ekri avèk yon moun la. Bay telefòn nan menm nan. Bay telefòn nan. Eskize wi cheri. Cheri kilè se dòmi an ki mete m nan eta sa wi. Nan dòmi ou ye, ou pa w tou leve ou tou leve avèk sa. E tankou m wè pou telefòn ou voye l akote a la. Non, w ap dòmi m ap siveye w pito pou kèt ou voup ou kontan kounye a mwen m tou leve. Eskize. M toujou ap doute de ou wi. Mwen bezwen doute de mwen. Bon moun tankou w. Wi, bon moun mwen. Moun Jakmèl tankou w pa gen moun sa yo ankò non. Ditou. Ou sèl grenn ki te rete wi. M se moun yo te chwazi pou badjigan an non, pou bòkò. Sa m ka fè ide sa? Ou kwè se gwo lo abitasyon m yo ki reveye m bagay sa? Monchè si se konsa, m pa prete chita la non. Non kanpe, kanpe m te kanpe. M pa prete kanpe la non. Sa vle di m ap lage m lakay la. Si manzè twonpe m, pawòl pa fè pawòl. Pito m lage m pito. Cheri, bon jan manje w la cheri. M te anvi wè w. Se ki? Kiyès la cheri? Ou pa konn kiyès non. Mande kiyès, mande kiyès. Kiyès? Cheri! Se ki bebe? Mari w! Oh! W ap dòmi hein? Dezi ap vini. Ase koup, koup, koup. Kounya cheri, cheri, kounya. Sa sa ye pou n ap fè tankou e pa se zoe. Talè cheri, talè m ap vini. Bon se sa, chita la. Bay tèt ou. Sa m pral fè la? Sa m pral fè la cheri? M ap fè tankou e pa se zoe cheri, m ap fè tankou. Adan! M ap fè tankou e pa se zoe cheri. Cheri, sa papa genyen? Men m ap vin ouvè. Cheri, an verite, m wè granmoun nan, granmoun nan voye sa l. Kounya m ka bo w kounya cheri. Kounya chita. Kòman l ye menm? Cheri, tanpri, e dwèt sa k andedan la cheri? E pa dwèt non. Kòman se pa dwèt la cheri? Zanmi, bon zanmi, vin cheri. Zanmi kòman? Zanmi gason dwèt sa? E bon gason l ye, bon zanmi. Kòman? Bon jwe. Masisi. Chita pou fè konesans avè m, chita. Chita pou fè konesans avè m. Jezi, Marie Joseph. Eskize m. Kote nou la bouyi sa? Kote nou la bouyi sa? Bon zanmi konsa, on zanmi sisi, on jan, on jan, konsa. Men kòman gason m ba. Stil li konsa, sista. Mari m nan wi, sista. Mari w? Wi. Li pa nan karyè kawòt. Li pa pran nan, li pa nan bagay sa yo. Si l ladan l, m pa konnen. Kote, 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 Chrisla. Konnen. Eh, ou renmen vre. Jè janm di w anvi fè, Jan m di w, cheri a tchè. Cheri pran m al anba. Gran frè m nan sot Sendomeng ki ban m zam sa cheri. Sa pou fè zam sa? Non li ban mwen l. Pou fè kisa? Ou konnen gen vòlè dèlkwa ou te vòlè lòt jou a la. Sa pap rive ankò. Cheri! Ban m kenbe. Non cheri, ban m kenbe, ban m kenbe. Bon rapò pou masisi wi. Wi bon zanmi m depi lontan m pa di m bon zanmi masisi. Cheri, Sista. Jan m anvi fè, jan m anvi fè yon eksperyans masisi. Une femme. Une femme. Cheri, m anvi fè yon eksperyans masisi. Ban mwen, ban mwen. Tèt chaje. Vini, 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 vini. Yo, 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 Ki bagay? Yo, gason m ye, papa, gason m ye. Kisa w ye? Pa di konsa menm. Gason m. A pa se gason m mete nan kay la. Se masisi.